papa. Oh. Sa k gen isi? Gason, antre konsa, antre pa do. Ya, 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 ya. M konn ba yo. Antre nan lakou granmoun konsa, gason. M konn ba yo, m konn ba yo. Resevwa m, papa, resevwa m. Gason. Sa k gen menm? Kòman w ap fè mwen la? Gade yon bagay mwen la. Woy, gason, nou pa pran jwèt isi a, gason, nou pa fonksyone a jwèt. Hein? Nou pa fonksyone a jwèt, gason. Retounen kote w soti a. M te vèn wi. A kisa w pa fonksyone, papi? Nou pa fonksyone a jwèt. Enben ok. Kòman w ap fè l kounye a? Ah, ou ta gentan di m sa jwèt la, chita pou nou travay pou ou. Ah, w ap travay pou mwen kounye a? Kote banjo a? Ya. Ou mèt chita, m ap al travay pou ou. Hi! Isi a gason m se nan pat wi nou wè, nan ti moso pen. Nan pat. Nan pat, nan ti moso pen. Degaje w pou gade pou mwen. Ay, gason. Mèt antre l? Mèt antre bay sa monchè. Men, mete. Oh my God. Bon. Alo. Bon, rete Brazinèt, kòman w fè sanwont konsa? Hein? Konbyen fwa m di w pa rele nan telefòn isi a? Pit la e malad. Degaje w ake li, bon, sa m ba w regle pou mwen. Hein? M kwè sa Silvyo ta kouche pou tèt la. Fè Silvyo mennen l lopital. Pa flank anmède mwen. Enben, ok, men sa pou fè pou li. Achte yon ti fèy veritab. Wi. E pran yon ti fèy, pran yon ti fèy kanpe lwen, pran 3 ti grenn kaka kabrit. Pran yon ti asid batri. Yon ti asid batri. E sa. E pran yon ti lwil vètikòl. E bagay ki konn nan bouch kochon an, pran l. Brase l ansanm avè l tou. Bay pit la bwè. Wi, ou mèt bay pit la bwè, pi jwenn gerizon li. Apre sa, pa flank rele m ankò. Nan mèd.